Venise ki antre lakay nou koulye a. M ap salye nou, kòman nou ye? Kòm nou gentan wè tit videyo an, mwen vini avèk yon bèl videyo jodi an pou m kapab di nou kòman nou kapab pran prevansyon kont maladi kowonaviris k ap fè ravaj dans le monde. Coronavirus, mes amours, tout moun ap bay tèt yo pwoblèm, sitou nou menm ki se ki an Ayiti, n ap bay tèt nou pwoblèm, n ap di, si maladi sa a vini, kisa n ap fè, kisa n ap fè, nou pa gen lopital, nou pa gen anyen, nou pa genyen moun k ap panse pou nou. Donk, kisa n ap fè? Anpil moun ap priye tou pou Bondye pa kite maladi sa a rive. Donk, aprè plizyè rechèch mwen t ap fè sou kowonaviris, mwen jwenn gen plizyè doktè ki bay kèk prevansyon nou kapab fè pou kont kowonaviris. Donk, mwen wè l, mwen di, ban m fè videyo an pou mwen kapab pataje l avèk nou mes amours. Prevansyon yo se kisa l ye? Se lay, epi jenjanm, epi w ap bezwen yon ti siwo myèl. Donk, mwen konseye nou manje anpil lay, epi toujou bwè te jenjanm. Ou kapab pran lay, ou kale lay lan epi ou lage l nan siwo myèl lan. Epi mes amours, ou pran jenjanm lan, ou graje l, ou lage l nan siwo a, ou kite l fè 2 jou repoze, epi aprè chak maten ou pran yon kiyè ou bwè. Sa ap ede w avèk viris lan, sa ap ede w anpil mes amours. Donk, mwen konseye nou fè sa, pa tann se lè viris lan vini an Ayiti pou tout moun tèt yo cho, pou yo ap di a, kisa pou yo fè, men fè prevansyon an. Prevansyon an ap itil nou anpil, prevansyon an ap ede nou, di yon lòt moun sa, di fanmi w, di zanmi w, fè prevansyon pou nou prepare pou kowonaviris lan. Nou pa swete ke maladi an vini an Ayiti, men si l vini tou nou pa kapab kont sa, men ou menm ranje kabann ou avan w dòmi, paske ou konnen maladi sa a kòman li ye, lè l pran w kisa li fè, men mes amours, mwen vini avèk prevansyon an pou nou, fè l, jenjanm, bwè anpil te jenjanm, epi manje anpil lay, Ou kapab fè sa ankò, mete jenjanm lan nan graje l ou mete l nan siwo myèl epi ou lage lay ladan l, chak maten ou bwè yon kiyè mes amours. Se ti videyo sa mwen te pote pou nou, mwen vle nou pataje l, pataje l avèk lòt moun pou yo kapab fè prevansyon kont maladi sa k ap ravaje le monde. Mes amours, mèsi anpil avèk tout moun ki t ap gade videyo an. Mwen swete nou fè prevansyon yo k ap itil nou, k ap itil fanmi nou, k ap itil sante nou, k ap itil pou si maladi sa vini an Ayiti, whatever kote ou ye an, ou kapab fè l. Men sitou nou menm ki an Ayiti, kisa pou nou fè pou nou prepare kont coronavirus. Merci mes amours, merci ak tout moun ki t ap gade videyo an. Mwen renmen nou, mwen gen yon lanmou ki chè pou nou. Merci, merci, n ap pale nan yon lòt videyo. Bye!